Hello, bonsoir tout super branche. M espere ke nou anfòm. Jodi an se yon gran plezi pou nou pou n pote nouvo show sa k ap vrèman enteresan avèk yon atis k ap fè anpil pale de li nan moman e ke nou renmen anpil. Non li se Durkheim. Ansanm jodi an ou pral aprann anpil bagay de li. Swete n pral pase yon trè bèl moman sou plato an. Men avan nou kòmanse, n ap pwofite salye tout sponsò nou yo ki se, Entretien 2000, Info-World University, Institution Frères Daceus. N ap salye tout staff management nou yo ki se, Marcelin Jean Christo, Dor Poupée, Louis Carlens, Très à l'aise Collection, Amusez-vous. Nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè, ret branche. Bonjour Durkheim, kòman w ye? Pou m byen di w, gen anpil fanatik k ap gade nou la, yo tèlman renmen Durkheim, franchman. Jodi a se yon gran gran plezi pou nou pou nou resevwa w sou plato Win Show. Kòman w ye menm? Bonjou, bonjou, epi avan tou m ap remèsye w pou envitasyon an, e mwen vrèman kontan la avèk nou, sitou pou fan yo, epi m anfòm gras a Dye, donk m panse nou pral pase yon bèl moman. Wi, m panse sa tou. M kwè ke aprè show sa, m panse tout moun k ap gade la, yo pral vrèman satisfè. Men avan nou kòmanse Durkheim, èske w ka fè yon ti pale nou de ou? A vrai dire, tout moun konn ap gade chante Durkheim yo, men yo pa janm konn kiyès ki Durkheim nan vrèman. Èske w ka fè yon ti pale nou de ou? Bon, pou m ale brèf, Durkheim kòmanse, bon, se yon jèn e ki fèt an 1998. Mwen, apa de atis lan, m ap etidye jeni sivil, Kiskeya. Epi mwen kòmanse, ann di, nan, m fè premye mizik mwen an 2018, ki se Bagay yo vire nan men. Epi de Bagay yo vire nan men vin gen Banm chans mwen. Aprè Banm chans mwen an vin gen Di mwen. De Di mwen kounye a vin gen kolaborasyon avèk Wendy an ki se Lento. Epi EP m nan, a di m plizoumwen prezante Durkheim nèt, ann di tout pwodui yo nèt. EP m nan, epi Lotina avèk Sof Lanmou m k ap rete. Donk, pou le moman se sa m ka di sèlman sou Durkheim. Dakò. Nou pral pale de tout pwojè sa yo, men avan, m ta renmen konnen kòman w fè lanse w menm ansanm avèk karyè mizik lan. Piske m wè w ap evolye, m wè tout mizik ou fè yo, yo fè yon efè ki pozitif. Donk, m ta renmen konn kòman w te fè lanse w ansanm avèk karyè. Bon, pou lansman an, kisa m ka di? Se te yon patnè m. Paske m, bon, m te toujou konn chante, byen avan, depi lè m piti. Epi, gon patnè m, men lè m te konn ap chante lontan, se te dous, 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 ann di twò dous. Epi misye di m, yo, ou gen bèl vwa, men ou pa gen cham, ou pa gen vibe. Epi kounye a, lè misye vin di m sa, m kòmanse tande lòt atis, sitou atis aletranje yo. Epi te gen Slimane tou, epi vin soti, m vin panse avèk, m vin ap tande instrimantal la sou YouTube, epi m vin jwenn Bagay yo vire nan men, epi m prezante misye, misye di m, yo, poukisa ou pa soti l? E misye tcheke studio avè m, e n rive nan studio, epi ki vin soti, epi m vin wè feedback yo, tout moun, tout paran, e m zanmi paran m yo, epi kounye a yo vin, m tou vin kenbe. Waw, sa vle di ou pase tout eprèv sa yo pou jiska jodi a, ou rive kote w. Men ou di konsa se patnè w lan ki te ede w amelyore. Wi, wi. Men, depi a ki laj ou kòmanse chante? M ka kòmanse chante a 10 an, 10 an. 10 an. Paske m te nan koral, epi, men sa k vin pase tou, lè m te konn lakay la, papa m te toujou konn ap fè konkou avèk sè m yo, paske m gen, kòm m ka di, m gen 4 sè, 4, ye, papa m gen 5 pitit, se sof mwen menm ki gason. Epi, avèk sè m yo, m te konn kòmsi ap toujou eseye amelyore m de jou an jou pou m te ka toujou pran prim nan, paske te gen yon sè m, e m ap salye l toujou, Zabèt, ki vrèman konn chante, epi kounye a se te kòmsi yon challenge ye pou mwen, pou m ap eseye depase l. Donk se konsa m ka di mwen ap pèfeksyone m depi tou piti. Waw, waw, waw. Donk, m vrèman felisite w paske jounen jodi a, lè yon jèn pran inisyativ pou l lanse nan mizik lan, se pa osi fasil. Vle di ou pa konn ki kote jèn sa te sòti pou l rive kote l ye a. Donk ou di ou se sèl pitit gason paran an, ou se fils unique. M pa bezwen w, se yon boul lò. Jan w wè l la, se kòmsi yo toujou pwoteje m e mwen menm tou m fè sòt pou m te ka fè sa. Paske se 4 bèl sè, 4, bon m ka di 4 pi gwo fanm nan vi m epi manman m tou vin fè 5. Donk, m vrèman kontan genyen yo epi m salye yo. Wi, c'est la famille. Donk, ou di konsa ou te konn toujou ap fè konkou avè m, men èske se a sèl fanm ou te konn fè konkou? Èske ou pa patisipe nan lòt konkou deja, lè w te jèn? Èske ou ka ban nou non konkou sa yo, kòman sa te ye? Avan, bon, lè m te INS, m te patisipe nan yon konkou, m pa sonje non an, men m te patisipe, m pa t mal pase ke sa. M te dezyèm, bon, m te byen pase, bon, m te byen pase. Bon, mwen menm m panse se mwen ki t ap chanpyon. Men m te byen pase, epi apre sa m te vin pase nan Podium Quartier. Podium Quartier. Karayib, epi ke m pa t vrèman twò rive, m pa t rive twò lwen, men se pa grav. Epi kounye a, apre Podium Quartier an, ke m tou vin jwenn enspirasyon, bagay yo vin nan men, epi kòm m ka di l, apre Podium Quartier an, m tou lanse. Oh wow, sa vle di ou pase nan tout konkou sa yo. Pou m byen di w, gen de konkou ou patisipe, daprè ou menm, depi lè w fin parèt la ou wè se ou menm k ap premye. Men jan w te panse bagay yo, bagay yo pa vin konsa. Mwen menm, gen konkou mwen patisipe, donk m panse se mwen k ap premye. Kòmsi m wè tout piblik lan pou mwen menm se pou mwen yo ye. Epi alafen, se pa mwen ki chanpyon. Donk, se lavi. Donk ou pa ka fè anyen pou sa. Just sa w ka fè se travay. Ye, se sa m ta pral di w. Kòmsi malgre tout sa yo, still toujou kwè nan tèt ou epi kontinye travay. Travay, kontinye travay. Donk si ke ou pa ka, ou wè ou pa ka avanse nan konkou lan, ou kapab mete pwòp travay pa w, menm jan jounen jodi an, moun yo vin gen de kay. Kounye a, èske w ka pale nou de premye mizik ou? E premye mizik lan ki se Ba yo vye nan men, e se yon mizik, moun ki enspire m li se plis Toby, paske m t ap tande mizik, bon m pa vrèman konnen tit lan, men se kòmsi lontan e te Bahamas, epi m wè ide a kòmsi li vrèman, paske m te konn tande, bon m still toujou tande Toby anpil, epi kounye a m di poukisa m pa fè yon mizik k ap pale de Ayiti, e k ap pale de sa nou te genyen lontan e sa nou vin genyen kounye a. M pa, se kòmsi paralèl la m fè, yon pati w ap wè nan pati an, nan kòmansman an mwen pale de e lontan timoun te konn ap jwe mare sote kòd. Pati sa yo se kòmsi tout sa k te genyen yo, epi kounye a mwen vin di kounye a kisa k vin genyen, e kote timoun pa respekte granmoun ankò, granmoun pa ka pete sou timoun lontan lè timoun te konn, lè granmoun te konn pete se timoun nan k di padon, pa gen bagay konsa ankò. Donk se tout sa yo ki te enspire m, te enspire m fè mizik sa. Donk sa vle di ou pase tout eprèv sa yo. Men depi 2000 konbyen ou fè mizik sa? 2018. Jan se, m fè l 28 novanm 2018. Sa vle di se premye mizik ou, se premye lansman ou nan domèn mizikal la. Wi. M kwè ke se a felisite. Men pou ou menm, èske w panse mizik sa w te fè a te rive sou piblik lan? Èske w panse ou te satisfè de mizik sa? Bon, m te menm, bon, m etone, m etone paske imajine w premye pwojè m, m sonje, se te m pa t vrèman gen yon staff, epi pwomosyon se kijan l t ap fèt, se voye l bay patnè m yo, sa w panse de mizik lan, epi nan voye voye yo vin ap bay li, lè m gade m wè, m sonje lè m te fèk kòmanse m te a Nan yon mwa, m te gentan a 80 mil konbyen moun ki te tande l sou SoundCloud, donk se te yon gwo bagay pou mwen menm. Epi de la tou, m wè kòmantè yo, m wè feedback yo, moun ap di yo kontinye, misye bon, eksetera. Epi, m panse se te tout sa yo ki fè m ka kenbe oubyen kontinye. Wi, wi. Donk pou m byen di w, pou yon jèn, e, à vrai dire, ou lanse w nan mizik lan, se vre, men lè w fin lanse w nan mizik lan, premye pwojè w soti an, fòk ou gen moun dèyè w tou. Kòmsi si se alèd de moun ki renmen mizik lan ki pral pèmèt ou plis avanse alèd de kòmantè yo. Menm si kòmantè negatif yo ladan l tou, men sa plis ede w pouse e sa te, menm jan nou wè sa ede Durkheim avanse jounen jodi an. Men aprè mizik Durkheim, ki lòt aktivite ou regle? Aprè mizik, jan m sot di l lan, mwen ap etidye jeni sivil. Sa vle di m se yon etidyan epi sa m ka di ankò? Bon, se sa, se sa sèlman m ka di. Epi bon, n ap ranse, n ap tou. W ap etidye jeni sivil? Wi. Men èske pou mwen menm, jan m wè w ye la a, donk, èske ou gen yon lòt talan aprè chante? Bon. M ta dwe genyen, men m ap eseye chèche konn kisa l ye. Ou ta dwe genyen? Wi, m ta dwe. Paske m gen anpil, m gen anpil. Ou gen. anpil. Men m ap chèche, m ap chèche. L ap pran ti tan, men m ap chèche. Men pou jis kounye a, se sou mizik la ou fokis, wi? Wi. Ok. Pafwa gen jèn ki konn gen anpil talan ki eksplwate tout, men gen tou yo plis fokis sou yon sèl, kote yo wè kòmsi chimen an pi kout lan, yo jis. Oh, m ka di m jwenn youn, wi. E mwen vrèman konn ekri. Sa. Ekri? Wi. Waw, waw. Sa se yon bèl talan, wi. Se pa tout moun ki gen talan sa non, Durkheim. Se sa. M t ap pale de chante a epi mwen raple m yo sa ladann tou, epi m tou vin di bon sa. Wè m ka jwenn toujou. A lèd de tèks ou yo tou, m wè yo bèl, men èske se ou ki ekri tèks yo tou? Wi, se mwen ki ekri tout, e bon, ban m tou mansyone l, se kòmsi majorite tèks mwen yo, majorite mizik mwen yo, se de eksperyans ke m viv. Donk, bon, wi, sa vle di plis w ap tande Durkheim, se plis w ap gen, w ap konnen kòmsi sa Durkheim viv, E plis w ap pran konsèy, se plis w ap aprann de eksperyans mwen pou ou menm pou evite gen de bagay pou pa rive w. Donk se sa. Wi, mizik ou yo, yo defini sa vre. Mwen m konn tande mizik ou yo, sitou dènye mizik ou fèk soti an, byen ke nou pral pale sou li. Lè m ap tande mizik sa, m tèlman kòmsi m ap reflechi, ou pa vèse de larm? Waw! Ou pa kriye? Mizik lan pafwa li fè m tris kòmsi lè m ap panse a de seri de bagay. Pou m byen di w mizik lan tèlman rive sou mwen, m renmen mizik lan, m apresye l anpil. Ou konn ekri. Men èske sa rive deja w ekri pou moun kòmsi? Bon, wi, wi, but moun nan pako soti pwojè a. Ah, ok. Donk ou pa pran abitid lan. Men m ka toujou, kòm m ka di l, si gon moun ki, bon m vrèman ouvè a sa, si gon moun ki gen yon pwojè, li ka toujou tcheke m pou m ba l vibe, pou m ba l vibe epi pou m te ka gade tèks lan tou, si gen ti bagay m panse k ka modifye. Men la se m pa ka di se mwen ki ekri l, se jis yon èd m bay, donk m panse l konsa. Ah, ok. Donk sa vle di si ke yon moun bezwen w la, li, e pa bezwen w tou non, li bezwen yon mizik, Èske si moun nan poko ekri tèks lan, èske kòmsi li ka vin kote w pou l di w men tèl bagay oubyen èske. Bon, kòman m ka di l? E, wi, li ka toujou vin kote m, men fòk mwen wè yon bagay kanmenm ke moun nan kòmanse fè. Paske fòk efò a fèt bò kote pa moun nan anvan. Donk, epi, m panse, sa pral depann. Depi m renmen enstrimantal la, enstrimantal la pale avè m, epi w ban m ide a, sa ap fèt. Dan ka kontrè tou, m ap jis di w, yo, m pa gen vibe sou li, epi pou nou kanpe la. Ok. Sa vle di ke tout mizik ou ekri yo gon istwa ladan l. Wi. Sa vle di yon istwa pèsonèl. Wi, wi. Men ou pa esplike piblik la youn nan istwa sa yo? Bon, mwen fè l avèk dènye pwojè m nan, ki se Souf Lanmou k ap rete. E, bon, se pwojè w ap wè li, w ap wè nan majorite tèks mwen tou, m fè l yon jan eksplisit, kote se yon maten m leve, m santi m about. Epi, e avèk tout sa yo, santiman, eksetera, de bagay ke w pwojte, oubyen de moun, oubyen de relasyon ke w vrèman vle kenbe, epi lè w gade w wè sa pa fini jan sa ta dwe fini an. Donk, m vin rive ke sa yo vrèman ap repete, epi m santi ke jenès lan, tout moun, se prèske menm bagay yo. E m di, m te vrèman enspire, epi m di poukisa m pa ekri yon tèks nan sa. Bon, m fin ekri l, m mande si se mwen ki ekri l. Tèlman m di bagay la te depase m. Epi mwen still toujou tire pozitivite a nan tout bagay yo, kote mwen di ke se aprann renmen tèt ou pou te ka, kòman mwen te ka di, pou te ka aprann renmen w, epi aprè sa w pral vin renmen, w pral konn kijan pou renmen moun. Donk, epi tou, pou toujou ret pozitif epi pou pa sispann renmen. Sa vle di, se pa poutèt moun nan fè w soufri kounye a pou pa Pou, kòman m te gen dwa di l? Se vre si w pa fè l, si w pa al renmen ankò, ou p ap soufri ankò, men ou p ap pral souri tou, paske an di se pa sèlman soufrans ki gen nan lanmou. Donk, se. Gen moun kòmsi yo renmen, yo tèlman rayi tèt yo, yo plis renmen lòt moun pase pwòp tèt pa yo. Sa vin rann yo tout lasent jounen ap soufri, kòmsi yo pè pou lòt moun nan pa soufri, men yo pa rann kont de tèt pa yo. Donk sa vrèman, sa se absurdite. Donk fòk ou dabò aprann renmen tèt ou avan w renmen lòt moun nan. Paske si w pa renmen tèt ou, lòt moun nan ou ka toujou renmen l, men fòk ou gen pitye pou tèt ou kanmenm. Waw. Ou pale de tout pwojè sa yo, ou pale de premye pwojè ou, ou pale de Sof Lanmou k ap rete, men pou mwen menm, m wè mizik lan rive sou piblik la. Èske ou menm ou pa santi mizik lan? Kòman ou wè piblik lan wè mizik lan menm? Bon, mwen wè, byen avan m te soti l, se plis fan yo, piblik lan ki fè m soti l. Paske moun yo t ap di m, oh Durkheim soti mizik lan, poukisa w pran tout tan sa? E jan m pran tan e m pote, ann di m pran tan e m pote bon nouvèl, mwen vrèman wè mizik lan rive sou moun yo deja avèk tèks lan ke pa vrèman gen moun ki vann ba yo konsa. Epi tristès lan tou. Donk m panse jan moun yo di l, se yon trè bèl mizik epi yo renmen l, m santi sa. Ok, waw, se yon trè bèl mizik. E, kijan w konprann endistri ayisyèn nan? Èske w konte rete ladan l? Bon, e, èske m ka di, mwen pa vrèman, m pa ka di kòmsi ke m konprann li nèt, m panse se yon mache li ye, sa m eseye fè se jis panse kòmsi sou kijan mwen menm m ap vann Durkheim, vann, kòm m te kapab di l, toujou chèche kòmsi gen orijinalite a, epi bay yon bagay ki diferan paske se kòmsi se yon pwodui li ye. Plis w ap bay bagay yo diferan, moun nan ap gen tandans pou yo vini vè ou menm paske yo pa jwenn, gon bagay yo jwenn lakay yo ke pa jwenn nan kòmsi nan kay tout moun. Men mwen pa limite tèt mwen ditou. Donk, si, sa vle di pa etone w si w wè jodi an la, ok, Durkheim ap chante an kreyòl epi ou gade w wè 2 mwa aprè, ou wè Durkheim chanje lang eksetera. Sa vle di, m pa kwè talan m ta dwe gon baryè nan nivo sa. Bon, se youn nan konsèy pou jenès lan, an di gen, an di ap tande tout tan. Se, kòm m te gen dwa di l, gen plas pou nou. Sa vle di pa panse ke yo, si w fè tèl bagay, entèl la, l ap ba ou, paske gen plas pou nou tout. Se fè sa w ap fè a, fè l a 100%. Epi deja fò w renmen sa w ap fè a pou w te ka toujou kenbe ladan l. Epi m panse w ap rive kanmenm. Ret pozitif. Wi, fòk met lide pozitif la nan tèt ou. Se sa dabò. E m konn ap gade gen plizyè lòt atis kòmsi pafwa ki konn nan bòz, ki konn, jan yo di, nan zen. Men antanke ou menm, antanke, ban m reprann li, m konn ap gade gen dè atis swadizan ki konn nan bòz, dizon nan zen. Men ou menm antanke yon atis k ap evolye, kijan w konsève vi w e vi atistik la? Kòman m ka di l? Mwen plizoumwen rantre Durkheim nan Durkheim, paske gen de bagay, bon, nou gen dwa wè l, ke m pa ladan yo, m p ap janm ladan yo. Donk se plis, mwen m pa ret kwè ke se zen ki pral fè yo konn Durkheim. E se poutèt sa w ap wè m gen dwa, moun nan gen dwa toujou di tout bagay, mwen m panse tou, m panse fòk se de bagay pou moun konnen, pa reyaji, menm jan papa m te di l, pa reyaji se yon reyaksyon, sa vle di gen de bagay m gen dwa, ou gen dwa fè m ki gen dwa deranje m, men m jis rete silans, oubyen m pa eseye fè anyen pou m al di yo, gade kijan Durkheim panse, paske jan m panse an se konsa l ap toujou ye, epi m pa panse buzz ka fè Durkheim rive pi lwen, sa vle di se travay mwen k ap fè sa. Wi, sa se sur. Gen moun ki panse se, pou m byen di w, genyen tou ki fè it atravè de buzz lan. Men pou m byen di w se pa sa ki vrèman enpòtan. Sa ki pi enpòtan se talan an. Men l ap toujou swiv ou. A di si gon tèl bagay, y ap rekonèt ou kòm entèl ki te, y ap toujou ba w ti frap anba l kanmenm. Wi, jis kwè nan talan w. Ak talan sèlman ou ka rive. Menm jan ansanm avèk Durkheim, ak talan w kab rive. Gon, wi, gon bagay m vle pale ansanm avèk ou. Mwen wè ou fè yon bèl feat ansanm avèk Wendy. Wi. Wendy Lento. Men avan nou kòmanse pale de sa, èske ou fè pati de Chinwa? Paske m wè ou fè mizik. Bon, wi, wi. Sa m ka di l? Bon, kòm li vin chanje kounya, paske lontan li pa t chinwa, se te W anlè, eksetera. E, bon, m di w, m ap tou pale de eksperyans lan, se te yon bèl eksperyans paske bon, mwen, mizik lan soti an 2022 an, m te soti Ban m chans mwen an 2019, epi lè m fin, m te toujou konn ap tande Wendyy, m sonje nan filo m al nan Famille Saint-Louisienne pou Wendyy espesyalman, al di m pa pou lòt moun. And m ap gade m wè 2 zan apre, pou m wè Durkheim kounye a k pral kolabore avèk Andy, atis, Andy rapè prefere l lan. Sa vle di se ton gwo bagay. Sa vle di se ou menm ki te kontakte Wendy or se Wendy ki te kontakte w? Non, se te staff li ki te kontakte m. Yo pale m de pwojè a, sa m panse, si se yon kolaborasyon avèk Wendy, epi m di bon, avèk, se te avèk yon gran plezi, men m te vrèman kontan, epi vin jwenn Lento a, nou vin sòti Lento. Wow, kòman ou wè feat sa pou menm? Kòman ou wè eksperyans lan? Se yon, jan m di lan, se yon bèl, bèl eksperyans. Epi Lento, Lento, yon bèl mizik, yon bèl mizik, bèl kout plim. Epi bon, e Wendy, Wendy k ap frape. Mizik, ou byen pase sou mizik lan. Mèsi, mèsi. Menm poko yon mizik ou m tande ou pa byen pase sou li. Donk sa son talan sur. M swete ke ou rive pi lwen. Mèsi. Dakò. Donk, n ap pale yon bon ti moman, nou pral pran yon ti poz, n ap tounen talè. Chè branche, pa bliye nou gen avèk nou Durkheim. Ret branche, n ap tounen talè. Chè branche, nou retounen aprè poz lan. Pa bliye nou gen avèk nou Durkheim sou plato Win Show. Pou jiskaprezan n ap pase yon trè bèl moman sou plato a. Men avan nou kòmanse n ap pwofite salye tout sponsò nou yo ki se, Info-Art University, manadjè nou Dò Poupe, Marcelin Jean Christo, Louis Carlens, Entretien 2000, Institution Frères Daceus, Très à l'aise Collection. Durkheim, nou pral kontinye ansanm avèk emisyon an. Toudabò m gon kesyon pou ou. Antanke yon atis k ap evolye nan mond mizikal lan, èske ou pa gon modèl yon moun ou renmen w ap swiv? M pa vrèman gen youn, li vrèman varye paske mwen tande tout tandans yo nèt e mwen pa sèlman rete tou sou kòmsi sou le plan nasyonal, m tande entènasyonal anpil tou e men sa m ka di. Mwen pa vrèman gen. Yo anpil, yo anpil paske si m ap tcheke, m tande Kenny, m tande Wendy, m tande Baky, m tande Tafa, m tande D-Singer, m tande tout majorite, depi se atis epi sa w ap fè a bon, m tande tout. Nan chak grenn atis sa yo, ou kapab jwenn yon jistès oubyen yon lòt fason pou ajoute. Gen atis ki konsa, gen atis ki pa gen prefere, yo jis tande tout. Tout, tout. Yo jwenn yon bagay nan. Nan chak, epi kounye a pou te ka vin avèk paw la. Ki pi move eksperyans ou fè deja nan vi w? E, m pa genyen, m pa genyen, kòman m ka di l, e, mwen du jan pou m ap gade, m pa gade vè la mwatye kòmsi vid, m plis wè la mwatye ranpli. Sa vle di gen de bagay mwen wè, gen de eksperyans ke m fè, se yon leson yo ye. Sa vle di m pa fokis sou ok sa k te rive m nan, mwen, m pa bon menm oubyen m rete sou li, m eseye kòmsi malgre nan tout sa yo m toujou chèche pozitivite a, sa vle di m pa vrèman gen move eksperyans. Durkheim, nou pral poze w yon kesyon la, men fò w reponn mwen san filtè. Ok. Dizon, èske ou poko janm renmen ansanm avèk yon fi paske li gen lajan ou wè li. Non. Ou poko janm fè sa? Non. Ok, ok. Gen atis ki fè l, men ou menm ou pa chwazi fè l. M twouve l pa nice ditou. Sensèman, men non. Etandone ke ou s on atis ki chwazi liy mizikal lan ki baze sou lanmou, èske se paske w s on moun ki womantik oubyen ou pran kou nan lanmou deja? Kòman m ka di l? Kesyon sa vin souvan, e men wi, nou pran kou, jan bagay la ye, se nou pran kou, nou bay, sa vle di ap toujou gen sa. E kounya sa m ka di se ke sa k fè m chwazi lanmou, se paske mwen ret kwè nan tout bagay yo, w ap gade an di sitiyasyon peyi an, se m twouve ke jenès lan, oubyen kòm m te gen dwa di l, jenerasyon an manke sa, manke lanmou an di, manke lanmou m ka di. Se ti rès ki rete an, n ka wè moun yo mal jere sa, donk m panse atravè sa an di, sa m wè yo, m eseye vann konsa. Donk oubyen avèk eksperyans mwen tou, m eseye pataje an di sa m viv, ki plizoumwen gen rapò avèk de moun tou, se poutèt sa m chwazi lanmou, paske jan m di l lan, se alafen se souf lanmou, se souf lanmou k ap rete. Ok. Wi, se sa w di an, se sa l ye. Gen moun k ap ekri mizik, Toudabò, si w ap ekri yon mizik, fò moun yo santi emosyon an nan mizik la. Fò yo santi gen yon sansasyon k ap pase anndan mizik la, jan w di l lan. Ou ekri mizik la atravè de eksperyans ou fè. M garanti ke lè w ap ekri mizik sa, kòmsi, dabò lè yon moun ap ekri yon mizik. Tout bagay nèt. Ou ka kriye, tout bagay nèt. Ou ka kriye, tankou mo an k ap vini an, ou p ap wè lè l vini, se jis ou ap ekri. Si gen moun la ki konn ekri mizik deja, y ap wè sa m ap di a. Nou pral tèmine Durkay, men avan nou tèmine, èske w pa gen yon konsèy ou ta kapab pote pou tout jèn ki ta renmen vin yon atis menm jan sa avè w? E ki konsèy se kwè nan tèt ou, renmen sa w ap fè a e bay ou a 100 pou 100 paske nan tout sa w ap fè yo, paske si w ap di yo m ap eseye bay a 80, eseye bay ou menm, tout ou menm nan tout pwojè yo epi evite konparezon epi kisa m ka di ankò. Kwè nan bon. Ret nan lekòl, e ret lekòl, aprann, epi, paske nou gen nou gen dwa gen don an, men se nou menm ki pou ame don an, epi, se sa m ka di an gwo pou jenès la. Se pou jèn ki. Se sa l ye, se sa l ye. Donk, tout konsèy Durkheim ba nou yo, y ap itil nou. Donk, nou pase yon trè bèl moman sou plato an. Bon, e, kòman m ka di l, se te yon, se te yon plezi e m te vrèman kontan, kontan la avèk ou. E ankò mèsi pou envitasyon an. Epi m ap pwofite remèsye tou chak grenn, chak grenn fan Durkheim, fanmi m, zanmi m, e Dupera, staff lan. Epi Le Conducteur Auto École, depi w bezwen aprann kondwi, tcheke l sou Instagram. Epi m panse, m panse yon lòt fwa ankò. Yon lòt fwa ankò. Swete sa. Wi. Donk fanatik yo la, sitou fanatik Win Show yo, y ap tann. Yo t ap byen kontan rewè Durkheim sou plato. Wi, wi. Jan yo renmen Durkheim. Bon, m panse n ap vini, n ap toujou jere sa. M panse, avèk yon lòt pwojè, m panse n ka prezante l kanmenm, kanmenm nan Win Show. Yeah. Donk se te yon reyèl plezi Durkheim. N ap di babay. Bye bye. À la prochaine. Mèsi.